Sa vle di e sa w fè menm? Hein? Ti nèg la se kouzen w li ye, sa vle di pa kò w vini. Li wonfle m, epi ou menm ou mete yon ti kouzen w ankò ap siveye m nan wout pou fè bat mwen. M pral wè la, sa vle di m wè ke fyèl mwen te ka pete anba nou. Sa w pral fè? Sa w pral fè? Sa w pral fè? Hein? Sa w pral fè? Kisa w pral fè? E pa kesyon de anyen m pral fè. Pou ke di w pa, lè w wè pitan w pa fout leve zago w sou li. Anben, se kon, m konnen se konplo nou wi. M konnen se konplo nou. Te konn bouke pa nou. Men m ap pran nou kanmenm. M ap pran nou. Salopri! Malpwòpte! M ap pran nou kanmenm. Anben, pou la nou te fout kote. Woule ou pat ka pran e kote l fè? Kote l gentan? Men fout bagay m ap pale misye a. Atan pou fout fenyan konsa. Pou gason nèg la vin mande w goumen, se dan w ap griyen ba yo lè w fout lan wòch ou lage atè. Li fout gentan ale lontan wi. Enben ok, m ap rele w. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Ya, ok, anfòm. Ey, frè pa m, m pale w silvouplè. Kòman w ye? Men nèg la wi. Ok, sa nou regle? Enben, ou konnen nèg la nou poze, nou pa fè bri non. Ou pa sonje m non? Non, m pa sonje w non. E vre? Non. Ou pa t ap ka sonje m, ou pa t ap ka sonje m. Paske pou ta sonje m, se sèl madanm mwen si te la k te ka fè w sonje m. Enben bon, si w ap di yon bagay, prefere w di sa w ap di a rapid paske w wè se Non, m pa di w sa pou anyen non, m pa di sa pou anyen. Wi, ou pa gen pwoblèm non. M pa di w sa pou anyen non, men kòm ou bliye m. M bliye w konplètman. Mwen m pa sonje m te konn wè yon moun tankou w menm. M pa konn kiyès ou ye menm menm menm. E ou wè m chita la m tou pè pase mwen menm m deja nan yon zòn vi m kòmsi vi m pa epanye m yon ti jan pè pale a moun. Bon, zòn nan li pa bon vre non. Zòn nan pa bon men sa vle di yo gen moun pou yo rive sou li. Michael menm avèk tout papa l, yo kanpe, y ap plede fè Richard pase mizè. Pou nou leve nan zòn nan, nou grandi nan zòn nan, epi pou e se eta sa yo fè Richard ban mwen, chak tan Richard gon bagay k ap fè l mal, mwen menm si se pye m pou m met nan dlo, pou m konnen sa k ap pase a, m ap fè l. Tankou menm nèg sa m te byen bezwen w wi. Sa pou m fè pa m soti pou ni ou menm ni papa w manje frè m nan ban mwen nan katye a. Men a fò w pa kouri repete bagay yo konsa, fò w pale Richard tou, ou konn Richard la pa menm poze, li vin ak kouto deja. Anpi li fè nou bagay n ap pote m plent, nou pa gen dwa pa aji avè l konsa. Oh, nan lekòl nou te vini pou n nan pot plent. Si se nan lekòl, anben konnen w pa konn kiyès ki bè a, wè pou frè m sa, ni ou menm ni papa w anba simityè m pral fè nou rete. Ape la Bea, si w vini pou w di yon bagay de Richard la pale. Anben sa m vini pou m di nou menm wi, m vini pou m di nou konsa, kite bouda frè m nan an repo. Nou fè. Anben e ou pa ka fè frè w la rete tou. On vye frè ap fè makak. Nou ka fè m anyen, gade m byen pou wè si w ka fè m yon bagay, gade m. Deplase w devan m wi ban m pase. Ni ou wè m ap di w sa pou di papa w ta di papa w si l pa mete fren nan bagay l ap fè a mwen menm m ap mete fren pou li. Bella, w ap voye boulèt sou mwen la ou panse s on bagay w ap di. Konnen w pa konn papa m wi, konnen w pa konnen l, si w te konn papa m ou t ap tou kouri devan m. Bon si m te papa w la la e mwen kwè sa m t ap fè l menm de kalòt m t ap gentan pase l la. Epi mwen gade mwen depi lè w ap vini la ou pa wè m ap gade w, m wè m pa bliye w ditou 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 ditou. Sa kapab rive ou menm ou rekonèt. Se madanm mwen ki leve w timoun ti bebe. Madanm ou k leve m timoun? Wi ti bebe. E madanm ou menm kòman l te rele? Bon, madanm mwen mouri. Ah bon. Madanm mwen mouri. Tèt chaje. Mwen m chita la m tou pè pale avè w wi paske mwen m on ti jan pè pale ak moun. Paske ou gen dwa wè w chita la e poutan se yon kontwòl w ap met sou mwen, ou gen dwa wè m Men sa vle di sou ki zòn ou rete kounye a? Sou ki zòn ou rete kounye a menm? Mwen menm m rete pi ba lè w vire nan koridò Salpate epi ou nèke antre nan koulwa. Jis anba nan lòt bò, lòt bò nan, enben, wi, tou bò dlo a, bò dlo, wi, bò dlo anba. Wi, la m rete. Ok, ok, ok. Enben bon. Mwen e bò isit la m rete. Ok. E la m ye, e bò isit la m ye la. M toujou la tou. Nenpòt lè ou ta va pase la, w ap ka toujou kontre m la. Enben bon, pa gen pwoblèm, n ap gentan fè konesans pase mwen. E lè fini m ap gentan pale avèk ou tou pase gen kèk bagay m ka di w anplis. Konnen w pa konn papa m wi, konnen w pa konnen l, si w te konn papa m ou t ap tou kouri devan m la. Bon si m te papa w la la, e mwen kwè sa m t ap fè l, menm de kalòt m t ap gentan pase l la. Woy, bon. Epi ou menm lan ou pa pale afè w la, sèke w annik vini e sou mwen w vin aji. Richard vin a kouto pou l te pike m lè m t ap dòmi. Anba pye mango a wi vini. Sa gen nenpòt 2 semèn pase konsa, li vin a kouto pou l te pike m, nou pa di l anyen, sèke w konn sa k ap pase. Depi w wè sa w tante. Anben m p ap ban nou manje grenn frè m nan non, m p ap ban nou manje l, m p ap ban nou manje l, m ap di w sa ankò. Epi pa lonje dwèt ou nan figi m tande. Se yon kalòt la wi. Woy pase m yon kalòt wè mwen. M pa konn kanpe goumen a moun non. E depi w banm kou la m al rele papa m m fè papa m sèv avan la. M pa janm nan tenten a moun. Wè pou fanmi m mwen ka manje nenpòt ke ti vivan l te ka ye a. Mwen di w sa. M konnen espwa papa w gen men mwen menm aprè avèk papa w la mwen m ap jwenn a papa w. E konnen w pa konn papa m. Si w te konn papa m ou pa lè w te wè m e chapo ba w t ap fè wi. Ou pil fatra yo rele papa wi. Pa di papa m sa tande. Mwen m ap pot papa m plent. Anben voye papa w sou fyèl mwen. Gade yo, yo panse se yon afè. An bon tande wi. Anben souple al di papa w sa, al di sa. Anben ti bey ap pale a, di fin sou do byen m si sa bon. Bon, pou m ap fè met nan jaden kann mwen gen anba. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok. M pa ka rete chita Enben ok, mèsi, mèsi. M pa konn ki moun ou ye. Mèsi pou konpreyansyon. Men kòman ou rele menm? Louiban, Louiban. Louiban? Enhen. Ben mwen e Richard m rele. Richard, ou m pa bliye non an non. M pa bliye non an non. Anben ok. Lè w te piti ou te dezòd wi menn. Anben bon nèg. Ou te dezòd anpil wi. Gilè nèg toujou dezòd wi pase nou menm nou pa nan achte figi moun non. Non bon nou pa di sa pou anyen nou pa di sa pou anyen. Anben ok pa gen pwoblèm. Ebyen ok pa gen pwoblèm non. Ebyen m kontan wè w wi. Ok. Ebyen ok salye moun yo. Pa gen pwoblèm. Ok fanmi. Mesye gade misye. Adje! Si misye kite Ti Senlwi kenbe l la. Si misye kite Ti Senlwi jwenn li nan zòn sa misye tou mouri wi. Si mesye misye tap mouri li tap mande si pa gen pou mouri. Misye k tchwe manman Ti Senlwi wi. Misye k tchwe manman Ti Senlwi. Si misye kite adje mwen k misye m vole. Wi mwen k misye m vole la gwo midi. E misye k tchwe madanm mwen wi. Ou wè jan map pale avèk li la. Map woule nan sak la map woule nan farin. E m pap kite misye konsa. Mwen m pa rekonèt misye menm non. Misye ap di l konn wè m. Kibò misye konn wè m? M tande o madanm li k leve m timoun. Li wè m pa mwen m on ti jan pè yo. M pè yo mwen. Paske w gen dwa wè l la se menm kòlonn nòvilis yo ki voye l pou vin asasinen m la. M pap pran nan bagay sa vre. Soti pou m fè fou nan peyi sa mwen m pa wè kisa pou m fè la ankò m soti pou m fou. Richard soti nan katye a pou l fè tout moun konn kiyès li ye. Mwen m pa ka konprann bagay sa menm. Sa se pa granmoun nan? Ban may pou li. Jan m konprann granmoun sa yo. Ey ou menm granmoun ou a pran fè la pou w vini la wi. Ey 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 nan kisa ki moun ou ye? Ou pa ta konn kiyès m ye non. Mwen se sè Richard. Ki moun ou sè Richard? Ey ey ki fout kisa wap vin di m la? Ou pa tap konn kiyès non Richard bat lè w voye lakay la se mwen kap pase l la. Ou pa tap konn kiyès. Pawòl gaga wap pale ou di kounya gaga va dwa prizon l ye wi. Gaga va dwa prizon. Kaka vadou a prizon ye wi. E kilè yo fout lage w anndan prizon yo lage w la? A vadou a prizon. E se ke w pa fout fè kichòy la, on kichòy, on kaka kichòy la fout mete nan wòl ay tou. W ap fout, o paske se on kaka menm jan avèk nou ye wi. E si se sa w fout di m fout ouvè tèt ou ak kout bwa granmoun. Ou ka fout tout tèt ou. Si se kaka sa w pran m fout ouvè tèt ou ak kout bwa la. Kaka! Kaka malpwòpte! Non mwen menm si e mwen chè mwen nan tay pèp la mwen nan gad granmoun nan gade granmoun pa fèm pran dwa sou ou nan. Epi voye yo voye w. E pa fwe anpi wi pou fèm nan m vin kote. Kaka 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 bele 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 bele. Mwen tande kraze m tèlman bat ou wap fout sezi. Ay granmoun bay non bay non granmoun. Kaka moun. Gad granmoun nan bay granmoun. M fout konn nan kote w soti kaka fatra prizon wi. Fatra prizon wi. Kiyès ki e fatra? Kilè ou menm wi? Mwen menm si m te kwè nan tay pèp m tap mete w. M ap kontre w. W ap kontre m? Bat pou w bat mwen granmoun. Menm ni pitit ou a mwen nou soti pou nou kòde Richard ban mwen. Bon granmoun kòm w ap fout vin rantre djòl ou nan dan w epi kounye a kòm fout rantre bra sa nan dan w epi lè w a fout kanpe ou di m pa bon. Epi kòman rantre bra nan dan m? Rantre bra nan dan m. Kraze kèk kraze tou fout bezwen nan menm la. E kèk kraze e mwen te kraze m ka fout ou kraze. Fanm ou pi mò djòl santi salòp. E mwen granmoun. Sa fè w pa fout benyen. Mwen pou Richard m ap fè pou ou ye. Mwen pou gras malpwòpte. Lagèt manman w. Nan pri a soti kote i fout soti. M ap fout byen pran w repo m la. M ap pran fout kontwole rèv an m la. Malpwòpte a soti kote i soti. Epi i vini fout louvri, vin louvri bèk a ansanm avèk mwen. Manman kaka pou ye. E vre wi, moun yo aah e konsa bagay la te la, mèsi Bondye m te pran lari a jodi a, e pa m jwenn li, e pa m jwenn sa m t ap chèche a, granmoun nan di l ap antre bra nan dan m, m antre anba kòlèt li nan kraze m nan m di granmoun antre bra nan dan m, antre bra nan dan m, aah granmoun nan poko konn kiyès li ye a, mwen di l sa, li poko, e m pral kòmanse pale Richard wi, si se Richard k ap fè moun sa yo ranse avè m konsa, mwen menm swa Richard nan kay la oubyen m rete. Ou di m ou te soti, kote w t al la menm? M te pran lari a, m t al konnen kisa k ap pase konsa. Lè m soti deyò a, m jwenn Mayko, m pale avèk Mayko, Mayko manke m dega. Kounye a li di konsa o se papa l l ap voye sou do pye m. M di si l vin ak papa l kounye a m ap byen resevwa papa l. Wè ou menm fò w pa al nan zen avèk Mayko ak tout papa l. Pase moun sa yo wè se pèsekisyon yo ye pou nou nan zòn sa. Moun sa yo nou di se yo 3 ki fè konplo pou yo vin bat mwen wi bon si yo gen chans deja yo asasinen m wi. Anpi ou menm tou si lè m te tou chita lakay èske tout bagay sa t ap rive la jis kon m ap mache. Depi se afè chita lakay son bagay lach li ye m pa nan bagay lach sa. Afè chita lakay wap vin dim lan la son lòt bagay li ye. Kounye a chita lakay lè w pa kwè gwo lannwit epi yo debake sou nou la yo vin touye nou la epi lè sa w pral di konsa si m te met pye m nan dlo sa pa tap rive. M sipoze mache si se kalme pou m al kalme yo pou m kalme yo. Mwen m pap dòm a kou pou moun ou konn mwen son nèg konsa m ye. Atò, e pa jodi a m ap mache la, m poko janm ka rive. M ap pral kote Lwiban pou m konnen sa k pase Lwiban avèk nèg ay la. Ay, ban m fon poze la, ban m fon poze. Ay! Ay, m fon poze la. Pase, Kò a kòmanse antchoule. Ay. Ah! Sa se pa nèg a Liban? Lè w ap ouvè gagann ou byen laj la, si e pa nèg a Liban, sa w ap fè? Oh, e pa vin di m ap louvri gagann an m. M fout mande si an se konsa w ap fout mache nan zòn. Nou pa ka jwenn yon moun pou fout galon nou ak kout wòch. Eh! Konsa w ye nan zòn ebyen e ou li konnya kisa w fout ye la konnya tonnè? Kisa m fout ye? Eh! Kisa w ye la konnya kou w sanble la konnya? Konnya gad ki eta w vin ye nan peyi. E pa wè m pi byen mache pase w ou pa wè sa w mete? Apa wè kaka w ap pale mwen menm m fout gen nèg ki bwodè pase mwen mwen m tèlman bwodè mwen tonnè kraze gade w pa fout wè m ki nèg w ap vin di ki pa banda mwen fout gen nèg ki banda pase m genlè w pa fout konn moun ki bon ou pa fout ou wè nan de je w wap mache sèvi yon malpwòpte epi gade ki eta w ye ak ou. Manman kite m tande, m wè map pase nan wout mwen lè w vin anmède m nan. Apa wap tande wap pale malpwòpte. Gade kote w met senti pantalon w. M pa vakabon, m pa vakabon. Ou pa vakabon. M pa vakabon, m pa vakabon malpwòpte pou w ye. Malpwòpte sal ou ban pou ranse. Menm ou pa ka fout yon louvri dan w pou w bèk w ansanm ak m. Pandan m ap mache pou m vini la, m kwaze a papa Mayko. Sa nèg sa bliye i pa di m, i menm joure manman m. Jan w wè, jan w wè granmoun sa ye la, jan w wè l ap mache tou sal sou moun nan, e pa nèg ki maledve la Demi non. Jan w wè l ye la. E pa nèg ki maledve a Demi non, kote w wè l ap mache, ou wè vye pantalon chire sou li sa, e pa nèg ki maledve a Demi non. E si l jwenn pou l tire kou sou ou, l ap tire kou. Jan w wè l la i tout bèt. Jan w wè l la i tout bèt. I bandi, i malfektè. Bon, m pa ka, m pa konn anyen. Pandan m ap pale ak granmoun nan, granmoun nan rale yon vye baton ki te nan men l, granmoun nan di konsa, ou kounye a i foure bra sa nan dan m, m pa kache di w m renbe a. Si granmoun nan, e gade m gade granmoun nan epi m ba granmoun nan vag. Pase m te. Baton sa mwen m wè i cho avè, an verite yon jou l ap nèk atake m konsa m ap pran vye baton an m kase i plizyè ti moso. M ap kase i plizyè ti moso pase lè w se granmoun, lè w se granmoun, wè lè w se granmoun, lè w konnen timoun ou ap fon dezòd se pa dèyè do pou pase timoun nan epi pou ou menm ou kòmanse ap moute chalè. Lè mwen menm ak granmoun sa te premye kontre, olye i mande m kisa m te gen ak Mayko se goumen i te vin goumen avè m. Men mwen tou m pa t nan tenten avè l, m bay de so. Oh granmoun nan di m ni ou menm, ni mwen, ni ou, i poko konn kisa i pral fè nou pi devan. Granmoun nan rale baton an, i di w l ap foure baton an nan dan m, m avanse anba kòlèt li. M gade granmoun nan, m ba granmoun nan vag. Okipe yo, okipe yo, yo gon chalè. Mayko li menm, Mayko met ansanm avèk papa l pou yo atake m. E kon y fin ankò gon ti zwit ti nèg. Gon ti zwit ti nèg sa s on dyab an pèsòn. M te wè ti nèg sa, m te mande l yon sèl enfòmasyon, li di m te wè w, men m pa t konn nan pale a ti gason sa mwen. Ti zwit ti gason an, mwen menm m pa nan pale, mwen nenpòt kote m tande ke Ti zwit ti nèg ki mete rad ble a wi. Wi, li te di konsa w ap fè maji, w ap di w pa bezwen sa. Mwen menm bon m di w bagay. Ti nèg sa e pa moun pou moun rete kanpe pale avè l nan wout non. E sa i te fè w? I pa fè m, kote i te ka, i gade mi wè ou towo m ye i pa ka fè m anyen. An bon, si w vin la w pa jete dlo, bon ou mèt di Bondye mèsi. Poukisa m pral jete dlo a? Ti nèg sa wi, mwen e mwen k pou di w, m ap mache m pa wè moun k ap ban m kou sèl sa m santi m ap pran kout frèt nan do wi. Ou ka lach devan l mwen menm Bea m pa lach devan l. Depi apre ti nèg sa fin ban m kou a mwen m santi m gon dyare 100 poze. Anben mwen m ta renmen pou l kontre ansanm avè m pou m moutre w kiyès ki Bea. Ou ka lach, mwen m pa lach. Fè pridan ansanm avèk moun sa yo. M fout granmoun! Ou granmoun nan ben, granmoun m pral fè afè m ou kanpe m nan wout mwen kite m la al nan wout mwen tande. M tande ap mache pale de ti zen kaka e mwen avè m pou fout kontre. M fout ouvè tèt ou ak kout bwa. Malè, ban m yon kout bwa la m fè yo fin pran ti ti moso la ak kout manchèt. Ouvè tèt ou ak kout bwa. Kaka wap pale la malpwòpte. Bon ban m kout manchèt la m fè yo fin pran ti moso la. Salòp ah kaka malpwòpte. Ki nèg ou ka fout koupe tèt li pa ti moso. Salòp. Salòp ou gen awa ou fout wap pran nan vili. la, se yè m pran yo nan. Ou pa konn moun ki rele Ti Sen Lwi a tou? Yè m sot pran yo nan dra wi. Yè m sot pran yo nan dra. Wè gran malkadi, yè m sot pran yo nan dra wi. Rad sa ou wè sou mwen wi malpwòpte. E se ka, e kèk bout kout bwa m anvi ba w la wi. Ou wè mwen Richard. Mwen brakiyè. M di w konsa fèt atansyon, bon fèt atansyon. Mayko bat ou, Ti Sen Lwi bat ou. Mwen èske w janm tande yo bat mwen? Ay kwè, ay kwè yo bat mwen. Antoulèka premye atak ou fè pa veye zo. Vin pouse kò w. Konnen w pa konn moun sa yo. Anben e mwen pandan w wè w ap pale. Bon jiskaprezan m poko konnen kote m pran nan zòn nan. M poko konn kote m pran. Men pandan m ap vini la m kwaze a yon nèg ki chita. Sa poko anyen. Bon mwen m pral mete pou ou. M wè nèg la chita byen pwòp li rele. Kareman nèg ap mande èske m pa sonje l tandiske mwen menm dat m ap mache nan zòn nan m pa janm konnen m konn wè barak sa. Nèg mande m èske m pa rekonèt li, m di non. Kounye a li di konsa, oo sèl madanm li ki te ka konnen, paske e madanm li ki leve m timoun. Mwen mande m lè m te timoun m pa konnen. Kòman nèg sa rele? E mwen m panse m vin nan zòn nan tou gran. Kounye a li di w se madanm li ki leve m timoun. Madanm li ki leve m timoun. Mwen mande m kote barak sa soti. Mwen jiska prezan. Lè l te rele w la w ta chita pale avè l? Wi m ale m al pale avè l. Men sa w te pè di anba bouch mesye a? Men si moun nan ap pale fò w aprann tande sa moun nan ap di w. Anben oke. E nan konsa w wè y ap bat ou a wi. M tande l rele Louis ban mwen m pa konnen, m pa konn kote nèg sa soti. E sa. M pa konn kote li soti, m tande madanm li ki te leve m timoun. E mwen fò m chèche, fò m chèche byen. M ap espyone nèg sa jiskaske m jwenn bout li dekwa pou m konnen Louis ban sa ki kote li soti. Ou gen dwa wè li la epoutan se menm mayko yo avèk tout papa l ki voye l. Yo voye l kòmsi chèche konn kote m ye. Men mwen, m fè pridan avè yo tou. Anben mwen menm, kòm m tande gen ti Sen Lwi, ti swi, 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 ki sa, sa mwen m ap tann ti Sen Lwi apre vin sou do ke mwen e li m ap tann. M pran Mayko, m pran Nòvilis. Mwen an verite, granmoun sa yo bay pou Nòvilis la. Mwen poko fin ak granmoun nan non. M ravèy. Wè si m wè m pa ka bat la, men m ap veye yon jou kote l ap pase m pouse yon wòch, ke i pran i nan grenn, ke i pran i nan tèt, kote i pran i pran. Mwen m pa nan tenten avè l. L ap mache tou sire sou moun. Tout se malfektè. Pitit malfektè, papa malfektè. Bon, ou poko janm wè anyen. Gon lè may atake Mayko, Mayko ap dòmi. Lè gade lè m pran yon bra pou m ba Mayko yon kout bra lè gade mwen e mwen k tonbe wi. Sa vle di, papa malfektè, pitit malfektè. E m tande ti zwit ti nèg la ankò se kouzen Mayko li. Sa vle di tout lage nan kò m. E mwen m ap la anba figi yo. Ap fout vin louvri djòl ou ak m. E rad sa ou wè a, apèn m fout sot pran yo nan dra wi. Epi menm kote ou pa wè jan m eskanpa. E ou pa fout wè jan yo eskanpa sou mwen. Malpwòpte kou ye. Epi ou, gade. Granmoun, m ap pral fè afè m ou kanpe m nan wout mwen granmoun. Ki pawòl kaka w ap pale ki kote nan ki wout de wòt ou ta prale? M ka fout ou dife la m fè yo vin pran pati kiyè. A salòp malpwòpte kaka w ap voye. Mouda chire. A salòp mouda chire, mouda chire nan mare nan mouda mare nan ou tou, mouda mare nan ou ki chire a. Granmoun, m ap fè wout mwen ou vin bare m granmoun. A pa fout ou mèt bon mwen tou dekraze ou tou fè mouda kout bwa. Granmoun, ou ban m kou. Oh oh kaka wap voye ou pa ki nèg ki la. Bon sa vey ki fèm pa voy tèt ou nan dlo lòt bò a la. Oh salòp. Mwen nap pale a la gilè w pa fè anyen men vye recho vid sa vle di w pa fè anyen nan kay la bea. Ou konnen m te nan komès, wap mande manje a. Anben mwen m grangou la degaje w pou wè sa w banm bon sou. Gen 2 vye mang vèt anndan ay pran yo. 2 mang vèt sa y pral fè pou moun anben ay pran y banm non. Sa vye mang vèt la pral fè pou moun a vle di anben m pat kite kòb sa m ye yon mesye marye te kwè soti nan lari ay wè sa w jwenn pou pote yon bagay banm manje anben vin di konsa m ap bay baw kòb. Si e konsa w pale m deja kite w touye w nan zòn nan. Bon mwen ka ap ede w konbat epi w ap di m al chèche madanm. Jiskaprezan m pa mande w pou ede m konbat non. Angisa pito bat pou fè pridan pou yo pa pete fyèl ou anba vye raje sa. Man pete fyèl m fout manche nan menm ou lè ou k mache bon Ay pran vye mango a banm tout tan wap pale la m prèt a trepase a. Bon may de vye mwen pou mwen. Pa fè pridan avè yo. Koute kòlè kòmsi ay moute fal ou, ou pa menm gon on liv vyann sou ou. Ou pa menm gon liv vyann. Ay kite yo touye w, sitou on vye granmoun yo bay pou Nòvilis, sa gra kon kòchon. Kite y pote boure sou ou, w ap konn jòj. M p ap di w anyen. Mwen ki mwen, mwen k gason, m pè yo. Men m pa pè non. M pè yo. Ban mwen, ban mwen. Ban mwen, kounye a la sa w kite la a. Kounye a pou wè e pa de mango k vin la non lè w ban m de ti piti a. An bon w pa t ka ret lakay la sa k te vini an pou w te resevwa w ret nan lari an gade figi l. Bon ban mwen! Bon se sa w fout Ah! Fè bay disparèt! Ey fout ah se malpwòpte kaka dyab sa l ap sèvi a! Bon mwen tonnè kraze m nan bouda miche! Miche m se kaka l ap voye! Se sa k fè li fout pran Renald wi bon! Li fout pran l wi bon li fè li bon tounen kaka! Bon m fout nan mouda malpwòpte sa! Oh, sa e pa Richard k ap vin la? M ap wè. Jodi a m ap vin pou m wè. Oh Jezi! M ap pote plezi a ban nou andedan lakay an nou, epi a chak fwa nou gade, nou gade men pè Novilis, gade n ap gade m a on kè kontan, a on lajwa, a on plezi, a on degre. Gade m la pou m pote blag la andedan lakay an nou, m ap. Mezanmi, mezanmi. Kisa sa w vin fè la a? Nou pa nan pale anpil. Kisa w fout vin fè? Nou pa nan pale anpil. Se on bagay m pase di moun yo. On bagay m pase di moun yo. Kisa w ap di moun yo? Nou pa nan pale. E di m pase di moun yo. Mezanmi, nou fè tout sa k posib pou nou pote feyton an ba ou. Enben lè ou menm ou gade, kè ou kontan pa vre? Enben pataje pou l kapab rive pi lwen. Kite yon kòmantè. Moun k ap ekri nou yo, pa vin di nou men sa ki bon, men sa ki pa bon pa WhatsApp, men pito di l nan seksyon kòmantè a. Lè konsa, l ap bon pou nou. Moun k ap vin gade tou, yo pral li kòmantè a, y ap tou wè sa ki bon an. Mezanmi, abòne, like, pataje. Lè konsa, w ap ede nou. Ou menm ki renmen Nòvilis, ou renmen Ti Senlwi, ensipòtab, ti nèg k ap fè moun bat malkadi a, ti nèg dyab la, ebyen, abòne, pataje travay la. Mezanmi, se sa m te pase di nou, ebyen, m ale, n ap tann. Ah, nou pa oblije nan diskisyon. Ou menm ou se yon granmoun ki toujou sou maledve, m pa nan bagay sa la. Se yon bagay m te pase. Ok.